t janm te di m inosan non mwen menm. Moun ki pran pou ti inosan. M pa t janm te di m inosan. E ou menm k ap plede pran m pou inosan. Ou menm se yon inosan. Oh! Rive sou mwen. Ou wè eta bon timoun nan. Bon timoun wi. Hi, sa k ap fèt? Chè nan kay la avèk yon lòt videyo ankò. Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan pou premye fwa. E si ou poko abòne, abòne kounya la. Ou fè sa deja? Mèsi. So, jodi an, mwen prale lakay yon zanmi m ke m kwè anpil moun konnen. Anpil moun konnen. So, ann ale ansanm avèk mwen pou nou wè kisa n pral fè. So, pandan m chita ap tann zanmi m nan lakay li, m pa kwè m te gentan di nou sa deja, paske sa fèt dimanch lan. Dimanch non, sa fèt vandredi an. Vandredi an, m te gen yon aksidan, malerezman, nan expressway. M fè yon aksidan, pitit. Pa ti aksidan non, machin mwen kraze konplètman. So, mwen te nan express lane nan, epi yon mesye ki soti sou I-95. Moun yo ap kondwi, yo pa bezwen konnen, yo pa pè sa k ap pase an, kisa k ka pase yo, pa pè pou lavi yo, ni pou lavi lòt moun. So, moun nan soti nan I-95, mwen menm te nan express lane nan, epi li janbe, ou konn wè tout bagay plastik ki separe antre I-95 e express lane lan. Li janbe tout sa yo, li monte machin li sou li, l al pase devan mwen. Kounye a machin mwen al frape nan dèyè machin pa l lan. Machin mwen, kounye a la m rele, yè, asirans lan rele mwen. Li di ke machin mwen total loss, ni asirans mwen, ni lawyer an, ni avoka mwen, tout ap goumen pou yo konnen kisa y ap fè. Machin nan total loss, so y ap fini pou yo remèt mwen kòb mwen, pou m konnen, pou m ka jwenn yon lòt machin. So, erezman, Bondye fè m ap viv, m gen doulè, like, m te gen 2 ponyèt mwen yo ki anfle, 2 ponyèt sa yo te anfle, bò estoma m la te vrèman anfle. Jiska prezan m gen kèk doulè bò isit la konsa. M ap pran medikaman, doktè, so, doktè ap ban m medikaman, medikaman yo tèlman strong. M pa pran ni yè ni jodi a, paske depi m pran l m pa ka kondwi e dòmi sèlman tout jounen. So, m ap kite l m ap pran l aswè a. M still gen doulè toujou wi, but se pa menm jan l te ye. Apre sa, pa de tèt mwen k ap fè m mal, de kou mwen fè m mal anpil. Erezman, Bondye fè m pa mouri, paske kote m fè aksidan, moun ki te vin towing machin nan di m konsa, 99 pousan moun ki fè aksidan sou 95 lan tou mouri. Gade airbag lan, m ap mete yon foto nan videyo so w ka wè. Airbag lan soti devan machin nan kraze nèt. E Bondye, e Bondye ki sove lavi m. So, si w ap viv toujou, youn nan rezon ki fè m toujou di viv san regrèt. Viv chak minit, chak moman, chak segonn ou genyen, chak segonn, chak minit, chak èdtan ou genyen. Paske w pa konnen kisa demen ap pote pou ou, ou pa konnen kisa k ap pase aprè minit sa m genyen m chita m ap pale ansanm avè nou, ou pa konn sa k pral pase talè. So, di Bondye mèsi. Kontinye viv lavi w, ok? Viv lavi w, m ap kontinye viv lavi m san regrèt. Kira, vin di hi to my people. Okay. Hi guys! Sa se Kira, m kwè nou, m pa konnen si nou abòne sou chanèl li an deja ki chaje moun. Gen nenpòt Team Kira nan kay la. Wi, prèske 80. Oh, manman mia. Sipòte share, m konnen anpil nan nou ap gade videyo nou pa abòne paske m gade vi yo. Ok, so abòne, peze ti klòch lan pou chak lè nou poste pou ka toujou jwenn notifikasyon, ok? Se Team Share avèk Team Kira nan kay la. Rete branche. Ok. M ta pral delage cheve m. Wè depi yè swa m ta pral detrese cheve m pou m te ka fè afro menm jan avè w. Pou m te ka fè Team Natural. E marasa nou ye wi. Ou sonje jan w te gen cheve avèk menm koulè avèk pa m nan? You gotta come back to it. Oh my God. Ou sèl ou menm cheve w ka fè bagay sa yo. Cheve m pa ka fè yo. Lè m te bay cheve m koulè yo pa se manje l manje m oblije retaye yo ankò. Ou menm ki ka fè cheve w pase mizè epi yo still rete long. Cheve yo tèlman sanwont. So, mesye dam, kounya la nou prale, sa nou pral fè kounya Kira? Nou pral, m kwè n ap plane pou n al nan jacuzzi talè. Of course. So guys, nou pral tcheke yon jacuzzi la pou nou poko pral ladann non, depi gen moun ladann nou pa prale. Nou pral gade. M pa bezwen met seatbelt non. Non, tou pre an la nou ale. Ok. Rete branche. Olye fi a mache. Non, se si m ka mache, vant mwen plen, m gen dòmi. Bon, an nou konte konbyen segonn l ap pran nou pou nou rive. Ok. Si nou te. Oh crap. Holy shit! Oh my God, this girl. This girl. Who's that girl? You or me? Ma'am, you crazy. Me? Holy crap. Okay, we're gonna do. M pa t janm te di m inosan, non, mwen menm. Moun ki pou di inosan. M pa t janm te di m inosan. E ou menm k ap plede pran m pou inosan. Ou se yon inosan? M pa pral nan pisin, jacuzzi. Oh, oh. Non, kote m pran m al nan pisin. M al nan jacuzzi. So, ale di. Nou ka fè tout mache sa, pa t ap kapab fè. Epi w ap di w fat. Wi, baby. I'm done. Nou rive. I'm so done with you, like, honestly. Nou rive. M pa t ka fè tout mache sa. Machin nan. Bon, Kira. What? What? Ou pa pran kle w? M pa pran kle jacuzzi. M p ap di anyen paske mwen menm m konnen lakay mwen ou bezwen kle. Oh, li ouvri. Li ouvri? Oh, pòt sa ouvri. Oh, chans pou nou. Genlè gon moun anndan. What is that mosquito? Whoa, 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 whoa. Crap. Gade. M kondwi sot jis lakay mwen. M pa al nan jacuzzi, on pisin lakay mwen, m vin lakay li paske m pa vle pou ale pou kont mwen. Epi, jacuzzi fèmen. Jacuzzi an off. Quelle histoire! Nou ka, andedan ouvri, nou ka di yo ouvri l pou nou. No, m pa trust ti bagay sa yo k ap vole la. M gen youn ki ban m on kout dan ou menm pandan m ap antre nan pisin lakay la. M gen on ti bèt ki ban m on myèl. M di on ti bèt, on myèl ki ban m on kout dan pandan m ap, yeah, pandan m ap antre nan pisin lakay la, pitit mwen. Pa ti kout dan non, m fè on semèn avè bagay la fè m mal. M pa ka kwè, Kira, w al nan bagay la pou ouvri jacuzzi a. Thank you so much. Men ti granmoun k al sove Kira. Depi talè a nou la, Bondye, n ap chèche kijan pou nou ouvri jacuzzi a. Men ti granmoun k al sove Kira. Gade koze, papa. M ouvri l, m al nan bagay lan, m pa t ka ouvri l poutan. Se madam sa a ki te montre m. Pa plen moun nèt non, pase de chita bouda m on sèl. Wi, ou chita on sèl kote. A, m al nan bagay lan. Si m pa t chita bouda m on sèl kote, m te ka. Men mesye. Pa vre, pa fòt mwen. Sa fè wont pou jenn fanm. Nou genlè pral nan ti tèt jacuzzi sa, paske pa gen moun ladan l. Pa di m ou pa konn kondwi konsa, w ap kondwi tankou yon moun ki prèske. Bon, m ap vlog. M ta renmen pou w ap vlog epi pou w ap kondwi an menm tan pou m wè w. Ok, p ap gen pwoblèm non. Ok, m konn kondwi mwen menm, e aprann m aprann kondwi. Ou menm e nan ti mache w al pran lesans ou. Ti mache m pran lisans mwen? Yeah. Ou menm, m konn nan ki mache w pran pa w lan, wi. Ti mache. Ay, ti mache sa ye. E ti mache l pran lisans li, wi. Anmwey. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, madam. Pèdi afè nou vin jwenn yon moun nan jacuzzi an la. Oh no. Valè mizè. Valè mizè w sot pa. You need a water? Oh yeah. Thank you. So nou prale nan jacuzzi an kounye a la. E la depale w wè fi a te bezwen kondwi a. San l pa menm konn kondwi, souple. So, ou pa p antre? Ou pa p antre? Ou pa p antre? Ou pa p antre? N ap antre. N ap enjoy nou nan ti jacuzzi an. M pa konnen sa k on ti tèt la. Ki raple de di m on ti tèt. On ti tèt. Ti tèt jacuzzi an. So nou ap enjoy nou distrè nou. Tout moun fèmen anndan kay yo. À vrai dire, tout moun nèt an jeneral fèmen anndan kay yo. Tankou nou menm, m sot ap panse, èske n ap fè yon bagay ki mal? Paske m pa ka wè tout moun fèmen epi nou menm nou rete n ap distrè nou, enjoy nou. But non, nou pa fè kenn bagay mal. Une fois ke nou pran prekosyon, nou lave men nou, nou pa mete dlo sa nan vizaj nou, nan bouch nou. I mean, daprè mwen m panse se nou pa fè anyen ki mal. Li cho! Gade yon tenten, mesye. Oh crap! Bagay la cho! Mwen vin nou. Sa w te konprann? Wouyy, wouyy, wouyy! Li cho! Oh, m ka chita la. M al pran ti masaj ladan l. Wait. It's not that strong, but. Okay. Here. Ay, dlo a cho. Mwen ta telefòn ou. Ah! Nan dèyè mwen. E vre? Ouh, Clorox lan fò. E sa m sot di la. Clorox k ap ravaje. Bon, depi l ap tiye corona. Bye bye. Bye bye. Vin la, nou gen kote pou chita la. How old are you again? 12? Oh, I thought you were 13. No. Maybe 15. Kounye a la, gen ti gason kòmanse ap pale avè w nan, Eva? Ou pa gen? Pa gen ti gason ki di w yo renmen w? Huh? Gen? Oh. Ooh, dlo sa ap bouyi la. Sheesh, this one's strong. Ooh. Oh my God, dlo a so good. So wi, medam, mesye dam, m toujou ap di medam, m toujou bliye gen, si gen gason k ap gade. Gen plis gason ke fanm. E pa manti non. Oh! Oh, yes. So, mesye dam, mwen pral ale, m pral kite lakay Kira kounya la. So, Kira ap di nou babay avan menm mwen ale, paske nou pral wè nou anpil sou YouTube lan. M pral kòmanse prank madam sa. M pral ba l anpil challenge. E pa ti bagay ti jwèt non. M ba l bèl squat pou l fè. M ba l push up pou l fè. Bon, gen anpil bagay k ap vini, you know. Tout sa ladan? Oh, oh, w ap konn jòj. Ok, pare pou ou tou. Ok guys, m te enjoy mwen ansanm avèk Chelle. Jan m di nou an guys, pa bliye abòne sou chanèl li an, Chelle Archange. Tout moun k ap gade ki poko abòne yo, abòne. Yon pakèt aktivite sou chanèl li an ki pral vini, nou pral met ti tèt YouTube lan cho. Mwen menm avèk Chelle, nou pral fè chanèl lan hot, hot, hot. So rete branche pou plis videyo. M te kontan genyen Chelle lakay lan. Se toujou menm vibe lan, yon zanmi depi ki lè? 2014. Avan 2014. So, si w pa t konnen, kounye a w konnen, zanmi m depi 2014. Li sot nan jacuzzi, li fèb, dlo an te tèlman cho. Kounye a l pral ale. Mwen san makeup. Yeah, toujou bèl. N ap enjoy nou. N ap enjoy nou. So, kounye a li lè pou li ale. So, m pral ale, lè m rive lakay lan, m a montre nou. M al kite mesye a. Yeah, m kite mesye a lakay la pou kont li, m vin enjoy avèk madam sa. Wow, sa k pase la? What, boule? Oh yeah. Hey guys, sa k ap fèt? Mwen finalman rive lakay mwen, aprè m fin fè tout jounen an lakay zanmi m nan, Kira. So, m rive m pa jwenn mari m la, li gentan soti, li deplase. M pral manje kounya la, pa bliye abòne sou chanèl lan, kòmante, like, subscribe, di mwen kisa nou panse de videyo a. Bay opinyon pa w, ok? Kisa w vle m poste next? I love you. Ciao, ciao, guys. E pa bliye pran prekosyon, anpil prekosyon pou coronavirus. Peu importe kote ou ye. Paske coronavirus sa li tout kote. So, pran anpil prekosyon. Bye bye, guys. Love you.